Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? E m fè yon ti pakin machin nan la. M ap gade yon bèl manman ka yon ti bòl. Li lonje l bay plis ke 20 moun. M wè l pa jwenn anyen. M wè l pa jwenn anyen. Lè m kanpe la yon bon ti tan, m pa janm wè l jwenn anyen. M pa janm wè l jwenn anyen. E m di tèt mwen, m di tèt mwen, e bon, Jean Ernst Hyppolite, m salye w zanmi m. Mèsi paske w di m vòlè. E men m pa gen cash app Zelle m pral ranmase non. M pa bezwen cash app Zelle pou m fè sa. M pa bezwen ni cash app ni Zelle. Men petèt di tèt ou a ti sa w gen ou ka kraze yon kwi nan men yon moun. Pa joure moun ki joure. Se sa, se sa ki tolerans la. Ou konprann, se sa ki tolerans la. Nou pa bloke moun ki joure tou. M jis petèt vle vann imaj sa, petèt sa ka sisite w tou. Paske mwen menm m pap ka kraze tout kwi. Men si chak ti kwi ou jwenn nan men yon moun, a 1000 goud ou ka kraze yon kwi. Paske anpil fwa petèt moun nan pa bezwen anpil pou l fè yon ti komès. E jodi a mwen anvi kraze kwi sa e akonpanye manmi an antre lakay li. Sof ke m pap montre nou tout etap la. Paske nou pa oblije wè ki bò l ap antre. Men mwen anvi kraze kwi a. Ou konprann? Epi, kite m di w pa joure moun ou wè ki petèt reyaji mal. Gen moun ki fenk ap gade ki pa konprann. Men di yo se nou k zòn pa fè moun nan. Ou tande? Si yon moun pa ta konprann, petèt, annik di l, se nou ki zòn pa fè moun nan. Ann ale, ann ale. Ann fè live a 1000 moun. M pral fè yon ti pale a manman an. Nou pa gen cash app Zelle. Kòman w ye? M pa gen cash app Zelle. Nou pa bezwen cash app Zelle. Ou konprann? Nou pa bezwen cash app Zelle pou sa. Wi. Gon zanmi ki di moun yo pa gen fò Alexandre. Wi, non, m pa jije mal non paske moun, paske m wè l lonje men l ap bay plis ke 30 moun pandan m la m ap kontwole. M pa jije mal, moun yo pa genyen vre. Ou konprann? Ou konprann? E Yes. M pa jije l mal, moun yo pa genyen pou dyab. Ou konprann? Men e m panse se sa k fè m gade byen. Mezanmi pa joure. M ap di moun mwen yo. M konnen m gon pakèt bann fanmi zòt pa fè moun la anraje anba live la. Pa joure. On moun ka fèk ap gade nou. Ou konprann? Ou konprann? On moun ka fèk ap gade nou. Ou pral wè. Manmi an pral lonje men l ankò. Gade pou wè wi. Gade pou wè. Gade pou wè. Li lonje men l. Li pa jwenn podyab paske moun yo pa genyen. Men m ap di tèt mwen konbyen fwa mwen menm avè w nou lonje men nou bay Bondye, Bondye ba nou kichòy, pitit ou ye. E m di tèt mwen e nan ane sa menm, li mèt se chak maten, m vle kraze kwi nan men 10 moun o non de Jezi, m pa bezwen moun pou fè sa, Bondye beni m ase pou sa. Nou pral kraze kwi nan men 10 moun, m pa bezwen konn si moun nan te siyen Jan, si l te siyen Pyè, si l te siyen Ti Mari. Wi, bon, sa moun di pa ka dekouraje travay sa. Ou konprann? E chemen an pa fasil. Men mwen menm an verite m pral kraze kwi sa nan men manman. M ap pran bòl la nèt avèk tout sajès m pral pran l. Epi m pral gade m wè yon manman konsa l ka chita devan lakay li fè yon ti komès sirèt. Ou pa dakò a sa m di a? Yon bèl manman konsa li ka chita lakay li. Wi, mwen an dirèk. Zanmi ki mande m si m an dirèk la, mwen an dirèk. E, men live nou, nou konnen se toujou inè nou kòmanse. Men se pandan m pakin machin mwen la, mwen wè manman an, epi m di, ban m kraze kwi sa. E n ap fè sa 10 fwa pandan mwa desanm nan. N ap kraze 10 kwi. Yes, paske m pa konnen ki kantite kwi Bondye kraze nan men m. Ou konprann? E mèsi zanmi ki Fort Lauderdale yo, zanmi, zanmi. Anglè a rèd wi Jezi. Jezi! Ann kontinye pataje e jan m di a m pral kraze. Fort Lauderdale. M pral kontinye, m pral kontinye. E moun k ap di m pou m vin Pòdepè yo, nan ane sa, m ap vini. Non, ane k ap vin la. Omwen, fò Fondasyon fè omwen 6 peyi. Ou konprann? Manmi an la, m kwè l sou nenpòt 35 moun. Malerezman, peyi a di ki pa ba l anyen. Anben, nou pral kraze kwi a. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann kontinye pataje, envite yon zanmi. M pral fè yon ti pale. Oh, genlè manman resi pral jwenn yon bagay wi, mon patnè k ap ki a. Non, non, non. Patnè lakay li, li antre. Patnè a pa jwenn anyen. Ou konprann? Sa enpòtan. Sa vrèman enpòtan. Yes, nou pral kraze kwi a wi. M pral desann kounya. M pral desann. M pral desann. Church Christ, m salye w. Yes. Yes, aprann kraze kwi nan men moun tande. Lè Bondye fin leve w, ou konprann, aprann kraze kwi nan men moun, Bondye ap pran plezi sa. Jean Ernst Hyppolite frè m, ban m efase mesaj la tande zanmi m. Talè moun pa di m se mwen ki te fè live pou moun vin pale moun mal. E sa se zòn pa fè moun, ou konprann. E m pral desann. M pral desann. E pa bliye nou se Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun. E m gen 2 gwo defi nou gen pou n leve nan mwa desanm sa la. N ap kraze kwi nan men 10 moun, lòt gwo defi a, nan fredi sa, timoun lari yo, n ap retire 25 timoun lari, nou pral mete yo nan nouvo lokal, nou konnen yo ba nou, men nou sèlman gen yon ti preparasyon pou n fè. E kontinye motive, kontinye envite yon zanmi, di yo abòne a paj sa. Ou konprann? Fò w fon Kanaran. Moun ap mande, moun ap mande pou nou Kanaran, moun ap mande pou nou Kanaran. Wi, fondasyon gen pou pase Kanaran tou. E bon, m pral kraze kwi a. Tawana di ede l. M pral ede l, m pral ede l, m pral ede l, m pral ede l. Paske manmi an lonje men l la, ou pral wè l. Li pral lonje men l ankò, si l wè mesye sa. Bon, li pa menm lonje men l, paske mesye a tèlman pase a yon vitès. Malerezman, manman an ti bòl li nan men li, li chita. Li te ka manman m. Non, Esperanda, non, m pa, nou pa nan, konprann? Nou pa nan bloke moun. Dayè moun nan pa met cash app Zelle, e lè maten nou pa met cash app Zelle. Nou pa pa, a, jan Bondye beni. Paske anpil moun fè jès avè m pèsonèl, m chwazi pataje lamou. M chwazi pataje lamou. Ann fè live la rive a 1500 moun, m pral desann. Ann fè l rive a 1500 moun, epi m pral desann. Nou a 1300 moun, m pral fè yon ti pale a manman. M panse anpil nan nou ta renmen tande manman. Pa joure moun. Pa joure moun. Menm si w wè moun parèt anba live la, li di yon bagay dwòl, moun nan gen dwa fèk ap gade, li panse se yon staff vòlò. Men di moun k ap joure a, nou retire anviwon 27 timoun nan lari. Men se 17 ki nan men nou, 10 nan men paran yo. Ou konprann? E moun ki bezwen vòlè p ap retire timoun nan lari. Ou konprann? Epi di yo tou mwen menm m soti Site Solèy. Sa w wè m ap fè a la, e se yon devwa l ye. Paske m soti ba menm jan avèk moun n ap retire nan lari oubyen moun n ap ede. Ann kontinye pataje, nou pa nan joure a moun nou menm. Ou konprann? Nou pa nan joure a moun paske anpil moun gen dwa poko konprann travay sa. E gon zanmi ki di m fò m vini Okap. Nan dè jan. Pa joure sè pa m cheri, pa joure. Sa senp wi. Sa senp. Bon pou valè vye imaj k ap poste sou rezo yo. Bon pito chak moun k ap kraze yon kwi nan men moun li te fè yon videyo l lage. Bon poukisa nou pa fè yon challenge konsa? Bon, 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 bon. Ann fè yon challenge konsa. Chak, ou konprann? N ap kraze kwi nan men moun. Nou retire moun nan nan mande nan lari epi nou ba l yon kou mès. Sa t ap bon. Ayiti bezwen jan de petèt sa yo. Ou konprann? Ayiti bezwen. Dayè petèt moun pa pral di kòmsi Fò Luckson mwen ap denigre imaj moun dayè nan lari a li ye tout moun wè l la nan lari a. Bon sa sa fè Facebook wè l la. Hein? Nou p ap sèlman ap gade sèlman. M pral ede l. Yes. E si m ka gen nimewo yon pitit li, mwen ap fè w vin pran l la, m ap ba l 1000 dola. Al fè yon komès manman. Al chache yon ti bagay ou ka fè. Ou konprann? Sa enpòtan. Antouka, si w pa twò konprann travay sa, still gade li pa reyaji. Paske anpil fwa, nou pa konprann travay yo. Ou konprann? Anpil fwa, moun yo pa konprann travay yo. Si w pa konprann, still gade, pa reyaji. Ou konprann? Antouka. Ann ale, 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 ann ale. Ann kontinye tann yon zanmi, tann yon lòt zanmi toujou. Nou pral reyaji la, nou pral reyaji. Nou pral reyaji. Yes. Ah wi, non, se lè m potko jwenn ou. Ou fini? Wi, ok. Ou va fè m siy? Ok. Yeah, bon. Nou pral apwoche kot manman an. Nou pral apwoche kot manman an. Nou pral apwoche kot manman an. Nou pral apwoche. Nou pral apwoche kot manman an. Nou pral apwoche. Yo wè, mesye m ap chache m nan, mesye yo pa koute m nan. Bon, nou pral apwoche. Bèl manman, m pale w. M pale w cheri. Jan m di a nou pral. Pral avanse. Menm wè w la lontan, ou genlè pa janm jwenn anyen non. Yo, moun yo pa gen? Yo pa gen, yo pa bon. Hein? Yo pa bon. Yo ka pa genyen tou. Ebyen se sa l ye wi. E sa l ye? Ok, men apre sa, ou anfòm? Mèsi. Apre sa, ou anfòm? Mwen anfòm. Ok. Ou te wè e lè yon maladi m ye m ap mache pase pase. On maladi? Lè ou pa genyen, lè ou pa genyen, ou met kò w nan lari. Hein? Men. Avanse la, fò sa avanse toujou. M pa ka, m pa ka fè anyen pou tèt. Sèl vye ti plat la m pran, m lonje l, si yo ban m 5 kòb, m al lonje. Konbyen tan w genyen depi w ap fè sa, manman? Konbyen tan w genyen? Mwen? Hein. M pa gen tan la. M pa gen anpil tan la. Ok. M pral ede w avanse, avanse. Èske w gen pitit? Wi, m gen 2 timoun, wi, 2 timoun yo pa bon. Lè w di yo pa bon, kòman? Enben yo pa bon, yo pa genyen. Yo pa genyen? Wi. Ok. Alò mezanmi, ann kontinye pataje, ann fè live la rive a 2000 moun. E gen bagay fò w tande. Ou konprann? Kèk fwa lè w wè se pa manman w ki nan yon sitiyasyon, leve men w anlè di Bondye mèsi. Ou konprann? Dayè, ou tande l ap pale, se e ba yo vrèman di. E èske sa konn rive ou sòti ou pa antre yon goud? Sa konn rive ou sòti ou pa antre yon goud? Non, m pa ka di m pa fè yon goud. Ok. Mwen sot nan lari. Chache ou vin chache? Se chache m vin chache, m pa fè yon 20 dola, m rantre. M manje. Ou manje? Ki bo, ok, ok. A kiyès w ap viv? Èske se a pitit ou? Èske se a pitit ou w ap viv? Non. Si m pa isit, m pa rete isit non. M pa rete isit non. Ki bò w rete? Mwen menm. Mwen m pa rete isit. Ki bò w rete cheri? Mwen moun jis se Obòy mwen rete. Obòy? Non men, pandan w Pòtoprens la, ki bò w dòmi? M pa dòmi se sou waf. An, sou waf? Wi. An, e sou waf ou soti, ou vin jis la? Èske w pa pè manman lè w ap mache pou machin pa ta frape w? Enben. M pa pè non, Bondye, Bondye a la l ap siveye m. Ok. Men èske pitit ou konnen w ap fè vi sa? Enben, yo konnen ki vle di yo pa bon. Yo pa ka mare. Se si w genyen, ou bon moun, epi ou ka di enben manman. E fò w chita, men e lè w pa gen. E lè w pa gen vre. Wi. Manman, m pral fè yon demonstrasyon la. Wi. E m pa vle w janm nan mande ankò. Wi. Èske gen yon ti komès ou ka fè? Enben w te deja pale m. M di w konsa komès mache a, kote w pou m wè m moute la, se nan machin m moute. Ok. M pa kapab paske yon ti komès chita pou m ta ka. Ok. Non men ki komès ou panse ou ka fè? Èske ou ka fè yon ti komès lay, sirèt? Wi. Yon ti bak? Wi, m papa. Èske w gen nimewo pitit ou? Paske ou konnen pou pridan m pa ka lage kòb la nan men w. Mèsi. M pa vle lage yon kòb nan men w pou yo pa pran l. Oh, pou yo pran, yo pa pran. Yo pa pran. Yo pa pran l, manman? Non. M pè wi. Non. An men m mèt lage kòb la nan men w? Ou mèt ban. Konbyen kòb ou ta renmen m ba w, manman cheri? Ah, sa li m pa ka di konbyen pou ou ban m, paske se ou k konnen, se ou k ap ban mwen, se ou k konn konbyen w ap ban m. Non men, si m ba w kòb la, fò w ale jwenn pitit ou wi, pou fè w fè. Enben wi, sa pa fè. Wi, m ap ale, m ap ale. Ok. Antouka, nou gen premye manmi n ap ede pou mwa desanm nan, n ap ede lòt 9 ankò. Antou pou desanm nan, n ap kraze kwi 10 manman oubyen 10 manman melanje ak papa, paske gen gason tou ka kwi nan men yo. E ou konn Bondye pran plezi nan travay sa yo. Imajine w, m pa konnen l. Men pandan m ap gade la, m wè l lonje men l la bay nenpòt 30 moun, nan 30, 30, 35 a 40 moun, m pa wè youn ede l. Petèt peyi a di, moun yo pa genyen. Yo pa genyen. E pa vre? Yo pa genyen. Manman, m pral fè yon demonstrasyon. M ap kraze bòl la, m ap ba w kòb la. Kraze bòl la? Epi, ki bò pou m manje? E ladan l ou manje, manman? Wi. Oh, manman cheri, nan bòl e ki gen kòb ladan l lan? Manje. Hein? Nan bòl la m manje, sitwayen. Oh, manman, non, ok. Konbyen yon bòl konsa ka vann? Achte l lontan. Èske w panse si m ba w 100 dola, ou ka achte yon lòt? Apa. Si m ba w 100 dola apa. Non, bòl la li m p ap ka kraze l. M p ap ka kraze l. Ou renmen manman, ou renmen ti bòl ou. Ou pa konn pou ki m renmen l? Li mèt rive kenpòt kote. Gade m. Ou, oh, manman, e pa w make bòl la? E pa w make. E kiyès make l? Bon sa m ka achte. Hein? Bon sa m achte. Mezanmi, bon. E manman pa dakò. E mwen menm, m swete l kite l. O non de Jezi, m deklare manman, ou pa gen dwa mande ankò. Ou tande? Ou pa gen dwa vin mande ankò. E m deklare l sou lavi w, m kwè Bondye ap fè l. Ou konprann? E wi, èske w gen nimewo kontak yon pitit ou? Èske w sonje nimewo telefòn pitit ou? Non. Ou pa sonje l? Non. Ok, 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 ok. Manman an di li pa sonje nimewo telefòn pitit li. Mezanmi, moun yo ap ri. Manman an di li p ap dakò yo kraze bòl la. E epi ou pa anvi vin mande ankò wi. Depi bòl la kraze, ou p ap anvi vini. Eben non, men manje li fò m manje. M ap ba w kòb pou achte yon lòt bòl wi. Non. E bòl sa ou bezwen. Anben pa gen pwoblèm mezanmi. E wi, m wè m gen plizyè moun la, moun yo di Felixson fòk e fòk bòl la kraze. Wè men manman. M ta renmen kraze l pou m ka ba w kòb la cheri. M di m ap wè. Men machann ap vann. Ou mèt chwazi yon bòl la achte. Bon, ban m ba l ou cheri. Menm si w pa kraze l, m ap achte yon lòt bòl pou ou pou ou manje. Men m p ap kraze l. Poukisa w p ap kraze l cheri? Non. M p ap kraze ti bòl la. Non men si w pa kraze l, fò w pwomèt mwen ou p ap janm mande ankò. Ah, mande l. Kounye a, ou wè mwen menm. Si m te gen èd ki te ban m yon bagay, an nou di nan mwa desanm nan, m te ka al chili. Ou te ka al nan peyi w? Wi. Oh, men mesye anvayi m. Hein? Mesye n t ap chache m? Hein? Mezanmi, nèg yo anvayi m. Kiyès ki di nou se mwen menm? Mwen menm. Ou wè m? Bon, ou di chache ou t ap chache m? Hein? Lè fè twou, lè fè twou an, lè te bay timoun gason. M al gade m pa wè w. Dòk Samy di yon gwo bagay la wi, bòl la ka sèvi l temwanyaj, pa kraze l. Kisa nou vle m fè pou nou la mesye? Nou poko manje? Konbyen kòb m ta ba nou la? Hein? Si m ba nou kòb, kiyès ki ap separe l? Mezanmi, m mele. Gade yon kwen m kache. Hein? Men, separe bay nèg yo. M pa gen anpil kòb non, mesye. E kòb ban m nan pòch mwen la. Ou pran pi fò? Manmi. Mesye yo rekonèt ou anpil. Hein? Mesye yo rekonèt ou. E pitit mwen wi. Sa e pou nou manje a midi, tande. Separe l bay nèg yo, tande. Vini, ey, pi gran, vini m ba l. An, ta, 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 talè, mezanmi. Manman, si w pa vle kraze bòl la, m ap oblije diminye nan kòb la, wi. Kenbe bòl la, li m pap ka kraze l, sitwayen, pase se li k lavi. Non, m pa, non. Vye bòl sa. Ok, fè m kado bòl la. Mwen ap fè w kado 1000 dola. Ok, ok manman. Sa pou w fè? Hein? Sa pou w fè? Manman. Pou w al kraze. Manman non. Ban mwen l, m ap sere bòl la. M ap sonje, m ap sonje. Non, tann, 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 tann. M ap sonje te gen yon bèl manman ki te fè m kado yon bòl. An, manman, men kòb la nan men m wi, manman. Men kòb la. Kòb ou pou ou li ye. Pou ou kòb ou ye. Mwen menm fè m kado bòl la, m ap fè w kado kòb la. Sitwayen, bòl la li, li ouvè tanm li manje. Non manman, m vle w achte, tande, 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 tann, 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 tann. Èske w ap tande manman m, manman pa m cheri? Mwen renmen w. M pa t ap kite manman m manje, tann, m pa t ap kite manman pa m manje nan yon bòl lajan ap depoze ladan l. Sa fè 1, tann, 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 tann. M pa t ap kite manman pa m E si m ret, egzanp, si m konnen se sa k fè manman m ap mande a, espirityèlman palan, lè w kraze l la, sa vle di ou pran pouvwa sou mande a, ou pa gen dwa janm mande ankò. Tande, tande manman. Twazyèm rezon an, m ta renmen ou fè m kado, fè pitit gason w kado bòl la. Mwen menm, m ap fè w kado kòb la. Reflechi toujou. Reflechi, reflechi. Mezanmi, m mele a manman jodi a. Se ladan m manje, ladan m bwè. Hein? Ladan m manje, ladan m bwè. Manman, si w vle m ap akonpanye w achte bòl, achte bagay pou ou. M respekte w twòp pou m ap kite w manje nan bòl sa. Kenbe, m ap blije manje ladan sitwayen. Ah manman, non, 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 non. Ou wè, M ap blije manje ladan. Ou wè ou pa renmen m? Manti ou pa renmen m. Si w renmen m ou pa ka wè bòl la twòp pou w ban mwen l. Hein? Ke? Kisa manman? Aprè midi an? E pa m di w m ap achte bòl, m ap achte bagay pou ou. Manman m pa, hein? Li pa vle kwè w. N ap mete w yon kay, yon boul kapo machin nan la lavan l mete w yon kay. Apre sa w anfòm menn? Ou anfòm? M bay lòt pastè a. Antouka bon mesye nou wè manman an, nou wè manman an, frè m frè m, nou wè manman an pa vle kraze bòl la, manman an pa vle kite kite kò vye metye sa. M ap oblije ale, m ap bay manman an 500 goud sèlman, men m t ap bay manman an 1000 dola pou l fè yon komès. Sitwayen, an nou di kòb la pa t pou ou. Si l te pou mwen. Yo t ap ba ou l kanmenm. Ti bòlanm. Ti bòlanm. Ti bòlanm se ladan m bwè. Ladan m manje. Èske nou wè koze mezanmi? Manman, m pa vle chak fwa w gad bòl la pou sonje istwa mande a manman. M pa p sonje ankò. Ou pa sonje ankò? Non. Ok, sa. Hein? Ok, fò n avanse, fò n avanse. Sa vle di, ou p ap mande ankò. Ou kwè sa? Alo tou ale? A men pa gen pwoblèm. M ap fè sa. Mesye, nou mèt ale nou menm. Tande? Nan apre anba. Ba yo konnen. Non, lè nèn nou wè, m a montre nou kay la. M oblije fè sa, m oblije fè timoun yo ale, paske m konn timoun la yo entèlijan. A yo a swiv manman yo pran kòb la nan men. Pridan. Nou ale non mesye. M pap bay manman kòb la, ale. Non manman. Tande. Fè, fè, fè. Mwen menm te may chita. Ah, ok. Wi, m pa ba w manman. Ey, manman, manman. Mesye ale non manman, mesye. Non, ale non. Ah, men ok. An verite. M respekte manman. Manman fè m yon siy. Anmwey! M ap mouri jodi anba live sa, m ap mouri. Manman fè m yon siy, manman pran pòz li al chita pou e pou timoun yo ka ale. Ay manman sispèk timoun yo gen dwa swiv li. Ah! Anmwey. Manman an sou men l timoun. Konbyen moun ki anba live la ki wè manman an sou men l? Konbyen moun ki wè ti siy manman an fè a? Gade, ban m ba nou yon manman ki ap veye. Manman ap veye men, gade pou nou wè. Manman ap veye timoun yo. Ou wè, manman pa vire zye l lòt bò menm. Gade, menm mande l pa mande moun ankò. Gade pou nou wè, gade pou nou wè timoun. Gade, manman pa okipe moun k ap pase zafè nou. A li gentan wè, li gentan wè kòb la. Filouna, sè m. Gade manman, manman kite tèt li yon bò, kounye a l ap gade pou l wè si. Men, gen de timoun ki sou men yo ki poko ale. Mesye! Ok, ale non. Zanmi m, frè m. Manmi ale, manmi ale. Ale, e, gade manmi. Manmi an fè yon ti gade, li ap gade si timoun yo ale. Gade pou n wè. Gade, li voye zye l. Li voye zye l, li voye zye l ban mwen. M pa gad si li, m pa p rele l tande, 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 tande timoun. Tande timoun. M pa p rele l pou m wè kisa l ap fè. La, li ap gade, li èske timoun yo ale. Gade, li voye zye l. Li genlè wè yo ale kounye a, li ap gade m. Li ap gade m pou l, gade, gade! M pa menm rele manman an non. Timoun gade, m pa menm rele manman an. M pa menm rele l non manman. Ok, pa pwoblèm cheri. M pa menm rele manman l vini non. Gade. Manman, ou sou men w wi. Ou sou men w. Timoun yo, kote w ye la, w ban m yon kòb la. M ap pran kote pou yo pa wè lòt kò, pou yo di yo te ba manmi sa tan. Se konsa timoun sa yo ye, sitwayen. Antouka. Antouka, e jan m te di a, manman, ban mwen. Fouye, fouye nan sa. Mèsi, sitwayen. Bondye beni w, sitwayen. Al degaje yo. Ok. Epi gade. Pa rete non. Epi, m swete pa janm wè w la ankò. Ebyen bon, lè sa a, ou fè bèl bagay pou mwen, m kontan, Bondye menm kontan sa w fè. Men, m a prale, m a prale, men m poko ale. M pa ka chita lakay la nan mwa de, dènye semèn, se pa dènye semèn desanm. Nan desanm nan la m a prale. Ou pral andeyò? Wi. Ah ok, m dakò cheri. Ou tande? Ok, ok manman. Men ou konnen m pap ka chita lakay la. Ti kòb sa, se bagay ki pa m. Mèsi. Non, m poko ka al depoze l. M poko ka al depoze l. Bon, gen estrateji petèt. Bon, gen bagay m pa ta vle di anba live la. Pa bliye nan live yo, tout moun ap gade yo. Gen bagay m pa fè nan live, ann pran ti tan avan. Mezanmi, mele a manman wi. Li, gade, li ap sere kòb la pi fon. Sa yo toujou menm jan entèdiksyon menm. Talè. Jami di pa di kraze l se baw temwanyaj manman. Oh oh gade manman, manman genlè voye bagay la nan 10 sachè wi jezi. Bon, an en mo se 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 se. Bon, gon moun ki di m ap kite l. Antouka, nou fè esansyèl paske kèlkeswa jan l ye m pa ta ka la kòb la, m te gentan di l m ap ba li l. E petèt se sa, Bondye ba nou lavi etènèl, gen nan nou ki jwe avè l, nou fè sa nou vle men Bondye te ba nou l nèt. Leo la è la fason, m fè jès la. E nou rete anviwon, wè men, nou wè, nou rete anviwon, nou rete anviwon, nou rete anviwon 9 manman, nou rete anviwon 9 manman, nou rete anviwon, l ale, l ale, l ale. A sa ye la freo? Sa li la? Ok. Yes, antouka. Deja nou di mèsi a chak grenn moun. Nou te jis vle beni manmi an. Lè w pa panse nan yon maten konsa nou ka moute pou nou kontinye kraze kwi. Menm lè manmi an pa kite m kraze kwi la. Men kanmenm, kè m kontan paske nou fè jès la. Kontinye ede Fondasyon priye e randevou talè konsa. Nou konnen nou gen pou n al remèt jès avèk 4 moun yè yo. N ap gen yon bèl live talè konsa sou menm paj sa. Ou menm petèt ki poko abòne, pwofite fè l. Pwofite fè l e pwofite abòne avèk paj la, pwofite envite yon zanmi, pwofite renmen sa k ap fèt yo. E m panse Ayiti bezwen jan de inisyativ sa yo. Bondye beni nou, randevou talè konsa.